Yè swa m resevwa yon kout fil nan men yon fanatik, m pa konn moun nan non, li rele m, li di Merizier se yon fanatik ou bagay sa yo ki konn ap swiv ou. Ok, m ap swiv ou depi Boston. M di ok, kòman w ye? Li di m anfòm. Li di Merizier m rele w la pou m ba w yon story, paske m konnen ou konn pale sou bagay sa yo souvan. Menm lè w p ap lonmen non moun, men li t ap enpòtan pou w pale de sa. M di sa k pase madanm? Li di m konsa Merizier, mwen resevwa yon demwazèl ki sot Ayiti ki antre nan Biden. Depi lè demwazèl la antre a, gon nèg ki lage nan mouda l tankou yon pongongon, tankou yon pèlas, tankou yon mòpyon, nèg la lage nan mouda l. Epi demwazèl la li menm, pou li menm li di konsa bon, li antre la tout chans li, paske li jwenn yon nèg ki renmen l. Nèg la pwomèt li yon pakèt bagay. Li di li jwenn yon nèg ki renmen l. Dam nan li menm, se li menm ki resevwa Biden nan, li di l konsa, bon, ou konn sa k pase, peyi isi pa jan w konprann nan. Pifò nèg isi se blofè. Pifò ladan yo se mantè. Pifò ladan yo se yon pakèt gang. Ok, se yon pakèt manyak. Atansyon avèk nèg isi. Ti dam nan li menm, li pa tande, li pa wè. Li di li mache ak tout chans li. Paske nèg la pwomèt li yon pakèt bagay la, e se chans li. Ou konnen, li fèk vini. Li pa gen bagay li pa ko konnen podyab. Premye bagay nèg la di l, nèg la di l konsa cheri, chache yon sòl, m ap peye sòl la pou ou. Vrèman vre, li chache yon sòl 200 dola pa semèn. Sòl la ap dire 3 zan. Men, nèg la poko taye. Nèg la peye yon premye men sòl. Nèg la peye yon dezyèm men sòl. Nèg la peye yon twazyèm men sòl. Nèg la peye yon katriyèm men sòl. Nèg la peye 5 men sòl. 5 fwa 2, 10. Sa vle di 1000 dola. Li menm, lè l wè nèg la gentan peye 5 men sòl, li di, bon, misye genlè sou bagay serye vre. Kounye a la, li lage bounda l atè. Epi nèg la. Nèg la ap taye. Maten, midi, swa nèg la ap taye. Fi a al travay. E de pafwa nèg la off li vin nan kay la. Bwa. Nèg la konn pran li pati avè l. Bwa. Yo konn pati fè jounen deyò. Bwa. Epi nèg la kontinye peye sòl la toujou. Nèg la peye sizyèm men, setyèm men, uityèm men, nevyèm men, dizyèm men. 10 fwa 2, 20. Nèg la rive sou 10 men sòl, li kanpe. Li pa peye sòl la ankò. Sa vle di, li taye pou 2000 dola. Men, li taye manzè. Kounye a, lè manzè ap rele l kounye a la pou l kontinye peye sòl, li pa janm tande misye. Sim sa genlè pase anba dan. Sim sa genlè mòde, oubyen sim sa genlè al nan ti tan anba lamè a. Genlè 5 milyonè yo pati avèk sim sa. Ti manzè kounye a la ap kriye maten midi swa. Kriye pou kisa? Sa w pèdi? Ou pa pèdi anyen, w ap kriye. On nèg plimen w, nèg la bay 2000 dola. Epi w ap kriye. Kriye pou kisa? Sa l ye, nèg la te pwomèt li tè. Nèg la pwomèt li kay. Nèg la pwomèt li machin. Nèg la pwomèt li yon pakèt bagay. Pou li menm li konn se vre. Fanm se bèt ki pi egare. Fanm nan gen dwa mande w 20 dola la, li di w fè m kado 20 dola oubyen fè m kado 50 dola. Epi ou foure men nan pòch ou, ou fè l kado 500 dola oubyen ou fè l kado 1000 dola. Epi sa w tande a la, li pran w pou pi bon gason ki genyen. San l pa bezwen konn si se yon blofè w ye. Èske blofè a li menm, sa pa mele l non, ki mele l? Li depanse w 3, 400, 500 dola pou ou. An lè yon nèg depanse w 1000 dola pou ou, sa vle di l serye pou sa? Sa vle di l sou bagay serye pou sa? Ebyen ti Biden nan, nèg la taye l, taye l, taye l, taye l, taye. Nèg la taye pou 2000 dola, li kanpe l pa peye sòl la ankò. Anpil nan nou menm nou panse paske moun nan isi lontan, nou panse l gen kòb. Oh, entèl isi lontan wi. Depi an 86 li vin la wi. Depi an 82 li isi wi. Depi an 1990 li isi. Li isi lontan wi. An li isi lontan li gen kòb pou sa. An isi lontan vle di ou gen kòb pou sa. Bon moun ki pi isi lontan yo plis pa gen kòb wi. Kote yo jwenn li? Sa w te travay sere, ou te travay sere. Pou isi lontan pou gen kòb la, fò w travay sere wi. E sere a tou ki bò? Peyi a te ba w tan pou sere? Anpil nan nou menm nou vin la, nèg ap bafre nou, ba nou manti, epi nou chita n ap pran manti vre. M ka konprann yon fanm ki Ayiti, ki Sendomeng, ki poko nan sistèm peyi a, ki pa la nan reyalite a, Ok, m ka konprann li ka pran manti. Men lè w vin la, ou wè kòman peyi a ye, tout moun sou liy, tout moun sou kòd. Se yon peyi k ap kontwole tout moun nèt. Pa gen moun ki kontwole tèt ou. Epi ou panse nèg ap vin pwomèt ou, l ap achte tè ba ou ki koute 20 000 dola, 30 000 dola. Kote l ap jwenn li? Anpil nan nou menm nou vin la a, nou panse nou mache ak tout chans nou. Lè yo mete nou chita y ap pale avè nou, nou di konsa moun ki te la deja pa renmen nou. Se chans nou yo pa vle nou pran. Se chans nou yo vle nou pèdi. Ebyen, pran chans nou tande. Ebyen, men vakabon sa a li menm manyak la, li peye 10 men sòl pou 2000 dola, li fin taye, byen taye pou 2000 dola la, li retire kò l. Alò ou panse, yon nèg ta pral fè 3 zan l ap peye yon sòl 200 dola pou ou? Bon kot sèvèl nou ye menm? E kaka kalbas ki nan sèvèl tèt nou? Yon nèg e sote l sote sou ou, li pa marye avè w, se 2 kou l ap ba ou, epi ou panse yon nèg pral fè 3 zan pou l ap peye yon sòl pou ou. M ta renmen konn sa k nan tèt nou. Anpil nan nou menm k ap antre la, pou nou menm nou panse nou antre ak tout chans nou. San nou pa menm konnen se yon pakèt manyak, yon pakèt ansasen, yon pakèt kriminèl ki atè a la, k ap blofe moun, k ap bay moun manti. W ap wè tout ansyen medam yo konn tout blofè sa yo. Se ou menm ki fèk vini, se sou ou yo prale paske yo konnen ou menm ou poko konnen yo. E sa k fè y ap ba w manti, y ap bafe w konsa. Men tout ansyen medam yo konn tout blofè sa yo nèt. Ebyen si nou konnen n ap vin la, se konsa n ap kanpe, gade tonnè kraze m. Nèg isi ap gade, y ap debalize nou. Si w ap fè bouzen, fè bouzen fini. Si w ap fè bouzen, fè bouzen fini. Si w ap mande nèg la yon kòb, mande l yon kòb, ou konnen w pran yon kòb nan men l. Men si w konnen nèg pral ofri w kay, yo pral ofri w machin, m ap achte tè pou ou, m ap fè yon boutik pou ou, m ap se krèk nan kakòy. Si w ap fè bouzen, fè l ou fini. Fè je w byen chèch, nèg la renmen w, ou fèk sot Ayiti, ou fèk sot Brezil, ou fèk sot Chili, ou won kon balon, ou wòz tankou tomat ti Jostin, nèg la enterese nan ou, mande l kòb. Kòb ou nan men w, ou koupe. Men si w konnen w pral pran blòf nan men nèg ou, kaka! Si w ap fè bouzen tou, fè bouzen w fini. Fè pyès pou lajan. Men se pa sa w nan kaka, ou p ap benefisye anyen menm. Kankou malerèz sa li menm ki vin la. Li jwenn toujou, li jwenn 2000 dola. 2000 dola pou koupe. Antouka.